Se janti silvouplè. M se manman bezwen m pou manman. M di anben w pral bezwen m pou manman. Anben w pral manje m. M di non, pitit mwen, e m pa menm gen pou m manje. Bon menm rad m pa gen m met sou mwen. Gade eta m ap viv. Kote m gen kòb pou m al nan dyab. Api tounen estanto m tou vini. Se konsa sa te pase. Donk sa vle di Jeffly pa rekonèt ke ou kòm manman l? Li rekonèt mwen kòm manman, sa vle di li pa bezwen m. M pa ka di w si se fanmi papa l ki fè sa, sa vle di se yo menm ki pou okipe, yo menm pou l okipe. Mwen menm, sa vle di mwen menm fò l pa okipe m ditou, poutèt sa vle di poutèt li te sot nan menm piti a. Epòk li te konn anfèmen kay pou ou, te konn ba w manje. Wi, li te konn okipe m. Èske se epòk li te konn ap jwe nan seleksyon nasyonal? Wi, lè l t ap jwe nan seleksyon an. Men kounye a nou konnen Jeffly blese, èske se pa paske li pa ka jwe ankò ki fè li vin gen lòt Li vin gen difikilte pou l ta vin an bès. Kay pou ou oubyen tou sa? Bon, m pa kwè pou sa. Paske m vin gen pwoblèm, e ka m pa gen dwa ap dòmi ka moun, paske l ap fè pou, kòman l fè fè pou lòt moun epi tou mwen menm ki manman l, sa vle di pou e ka moun pou m ap dòmi. Pou m pa gen kote menm pou m dòmi. E papa l k ap viv Miami la, se li menm ki antre l. Si pa gen manman, pa ka gen papa. Kijan papa fè ap viv Miami, mwen menm m ap pase mizè. Menm lè papa te pran l piti nan men m, se vre. Men se volonte l ki fè l te pran l. Si l te vle kite l nan men m, e se sa m di Jeff, li pa ka konprann. Si papa te kite l nan men m, gen dwa nan nivo l rive la, li pa t ap ka rive ladan l. Paske menm sa m gen nan men m yo, yo pa nan anyen. W a konprann mwen? Yo pa nan anyen. Men mèsi Bondye, papa w pran w. Ou rive nan nivo w ye a, men ou pa ka imilye m. Etan done ke nan moman la, ni Jeff, ni papa Jeff, y ap gen posiblite pou yo gade w, ni moun ki pwòch Jeff yo, adrese w dirèkteman ak yo non. Betty? Adrese w avèk yo. Papa Jeff epi Jeff. Non. Voye yon mesaj ba yo. Bon. M pa pral devan pòt ou. Non, pale ansanm avè yo devan kamera. Wi, pale avè yo. Devan mikwo nou menm. Kisa w ta vle, kisa w ta vle fè pou yo? Si yo, depi pitit mwen vle kadre m, li vle bon m yon bagay. Men, yon sèl bagay, mwen pa pral lakay li paske baryè a l fèmen sou mwen, li pa t dwe fèmen. Paske mwen menm, si se ta manman pa m, m wè se bèl volonte pou m ta wè manman m, pou m ta kadre manman m k ap vin lakay mwen, paske m t ap wè s on glwa. Nal Guerrier, ede m tou, paske ou gen manman, gad nan pozisyon m ap viv, m pa gen kote pou m dòmi. E lè n te fè m kado yon ti chanm kay, m t ap santi m satisfè. Paske se nan lari, e kay moun m ap dòmi. Se zanmi k ap fè m viv. Ou konn jwè a, Donald Guerrier? Wi, m konn ap gade l sou televizyon. Lè m te renmen avèk nèg la, se a moun mwen te rete, se ti chabon m ta vann, ti sèl. M ta toujou renmen fè l toujou. Paske e paske m pa gen nan men m ki fè m pa fè l. Men ou di ou malad, èske. Wi, kò m pa bon. Kounye a la, kò m pa bon menm. Adrese w avèk dyaspora yo ki mande kisa w ta renmen yo fè pou ou. M ta renmen yo fè pou mwen, pou m ta chita, pou m ta vann ti bagay mwen, pou m ta gen ti kay mwen pou m dòmi, pou m ka viv ak lòt timoun yo, paske e 7 pitit mwen genyen. 2 fi, 5 gason. M ta renmen viv avè yo. 36 73 74 27. Jeanty Sylphida. Ou se manman kiyès? Jeffrey.